pou ou? Pa twò mal non. Ou bèl wi. Mèsi. Ah, fè ti kanpe. Fè ti kanpe. Waw, ou vrèman bèl wi. Ou manje? Ah wi, e ou menm? M fè sa wi. Ah bon? Mwen jan m wè w la, m wè w gon bagay kanmenm w anvi di m. Ou pa bezwen pè. Non, m pa gen anyen m pral di w, m ka pè non. Ah bon, ok, ale cheri. Depi lòt jou m te anvi wè w, se jis pou m te di w yon pawòl koz akòz pa gen siyal m pa t ka jwenn pou m te di w li, paske w konnen nou pa regilye, se a yon yo pou m di w li. Kidonk m pral poze w yon kesyon m ta vle w reponn mwen ak tout senserite w. Ale. Èske si yon jou m ta va rive nan yon pwoblèm, sa vle di, bon, kòman m te ka di sa, si yo ta va kidnape m kèlkonk, èske w ap kanpe ansanm avè m oubyen tou w ap toujou renmen m? M la pou jiska lamò cheri. Pa gen yon ou vle m p ap fè pou ou. Ou kwè sa? Ya, wi cheri. Je t'aime. Je t'aime aussi. M p ap ka retounen, se sa m te vin di w, se sa k fè m te envite w nan ti anbyans la, se jis pou m te di w. Ah ok, pa gen pwoblèm cheri. M pral kote yon zanmi, n ap wè yon lòt fwa ankò. Dakò. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm cheri? Anfòm wi. Sa fè lontan m ap tann ou la. Se vre? Wi. Mwen menm tou wi, paske m te byen anvi wè w, paske m gen bagay pou m di w, men akoz ou konnen gen pwoblèm siyal, koz ou konn kòman peyi a ye, tout bagay prèske bloke, m pa t ka jwenn ou, se sa k fè m te envite w la, jis pou m te di w sa m gen pou m di w la. Mwen byen, e sa w ap di m nan, m anvi sa. E vre? Wi cheri. Ou anvi konnen? Wi. Avan m di w fè m konnen si w manje wi. M manje deja, e ou menm? Mwen menm tou. Ou te manje pou mwen? Wi. Ou kwè? Wi cheri. Ok. Men sa m vin di w. Chak jou w ap di w renmen m, pa vre? Wi, m Ou renmen m, ou renmen m nan nenpòt sikonstans, nenpòt sa k ka rive. Nenpòt jan sa ta ye. Ok. Si yon lè ou ta tande telefòn ou sonnen oubyen yon moun ta va rele w di w konsa Mechnè nan yon andwa yo kidnape l, donk kisa w ap fè? M prè pou m fè tout sa k posib pou ou. Ou kwè nan sa? Wi. Ak tout kè w di sa? Wi, sensèman. Ok, m ta swete sa. Ebyen, koz ou konnen peyi a pa twò bon, m p ap ka rete deyò anpil. Donk se sa m te vin di w, m malere. Ah bon, ok cheri. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Dakò cheri. Evre m te konn ti okipe, se sa k fè m potko te vini. Anfòm wi, ou menm? M pa vle ki fè m chita la e pa fè dòdlòk mwen non. Pandan m pa vle. Bon, ou pa ka fache avè m pou sa, ou konnen kòman peyi a ye, m te jwenn blokis nan wout, se sa k fè m potko te vini. Ok cheri, m pa vle m pa vle. Wi, ou menm. M pa t manje pou m pa tande w kòm m te fè manje. Ou pa t grangou? E kounya wè manje pase m tande w. E vre? Wi, e pou sa w fè m vini la menm? Pou m ka di w yon pawòl wi. Senyè, ki pwoblèm ou gen? Ou gen pwoblèm kòb? Non. Ebyen cheri, esplike m. Chak jou ou toujou ap di ke ou renmen m. E pa vre? Wi cheri, m renmen w anpil bon konn sa bèbè. Ou kwè sa? Wi, anpil, anpil, anpil. Mwen pale. Ok. Sa m vin di w, m vin di w konsa, èske si yon jou m ta rive nan yon milye ke m ta va gen yon pwoblèm, swa yo ta va kidnape m, kèlkonk, èske w ap kanpe ansanm avè m? Cheri, m te toujou di nenpòt pwoblèm ou gen, m ap toujou la pou ou. deja pran pawòl la, m pwomèt ou m ap toujou la pou ou. Bon, sa? Wi, cheri. Ebyen ok, kòm ou di. Wi, ou mèt kwè nan mwen, cheri. Se sèl sa w te gen pou te di? Wi, m pa gen anyen pou m di w ankò non, jis m te anvi konnen. Ebyen ok cheri, bon m te deja di w sa, nenpòt pwoblèm ou gen m ap toujou la pou ou, m pwomèt ou. Ok, pa gen pwoblèm. Epi, m ap ka rete non. Yon lòt fwa ankò. Yon lòt fwa. Dakò. Hey! Pou dat m ap tann fi sa la, epa m pa janm wè l. Oh oh, pwoblèm. Pou dat sa l mete m kanpe la, l pa janm vini. Bonswa madanm. Madanm, ale m ta prale la wi. E vre? Wi. Bon pou dat sa m ap tann ou, ou mete m kanpe m pa janm wè w. Ou konnen lapli ap tonbe sista, se sa k fè m te fè yon ti reta nan wout, se sa k fè m potko te rive. Kòman w ye pitit? M pa pli mal, e ou menm? M byen, ou bèl wi. Oh, ou menm tou, gad kòman ou gwo, ou bèl, ou anfòm. Ah, e poutan e fò wi madanm, m pa gen anyen ki serye non. Bagay yo bèl nan men. Ki bò sa pitit? Bon kote w m tounen la pitit m vin dèyè yon konsèy, m pa konn kòman w ap ka fè ede m. Sa k gen la ankò? Ou konn m t ap pale w de 3 ti mesye m ansanm avè yo. Ti mesye anba lavil yo? Vwala. M ansanm avè 3 ti mesye sa yo. Men m renmen toule 3. Ou konn tande renmen? M pa kache di w sista m renmen l amò. M renmen toule 3. Men M bezwen yon teknik nou k fè pou m konnen kiyès nan yo ki plis renmen m. Ah, m gon ide. Ou konn sa w ap fè? Ekip ti mesye ki bò lakay ou yo, sa w ap fè, ou pral ranje ansanm avè mesye yo, w ap pran pòz yo kidnape w, epi y ap rele mesye yo nan telefòn. Y ap di kiyès ki prè pou mouri pou ou, sa k prè pou mouri pou ou a. Se li menm ki renmen w, epi tout bagay ap nan plas yo. Trè bèl ide sista. Sa t ap enpòtan vre wi. Ebyen w konnen, lapè nan yon fanm se pou tout fanm. Paske m vrèman renmen mesye yo, m renmen yo anpil men fè m ta wè ak kiyès, kiyès ki prè pou l mouri pou mwen, kiyès ki ka fè vi l ansanm avè m. M konprann ou. Ebyen sista, sa m ap fè, m pral ranje avè ti mesye yo pou m fè yo kidnape m, apre sa pou m rele toule 3 mesye yo pou m wè kiyès k ap mouri pou mwen. Wi se sa pou fè paske deyò a tèlman pyeje e mesye yo se sou blòf yo ye, ou pa ka konnen kiyès ki renmen w ak kiyès ki pa renmen w tout bon. Sa ye la ti mami? Anfòm wi. Kòman nou ye? Mwen ap byen pase nan konpa. Rete, peyi lòk la dèyè. Pou mwen vin tcheke nou nan baz la, gen misyon pou nou. Anpil misyon. Oh, pale avè nou non. Yon aksyon m vle pou nou fè pou mwen. Nou gen 3 melaj. Men nan toule 3 melaj yo, m pa ret youn pa mete. Sa vle di m renmen toule 3. Renmen toule 3. Anpil, anpil. Yon gran misyon wi. Nan toule 3 m renmen an, sa vle di nou pral jere yon bagay pou mwen, pou m konnen kiyès nan yo k renmen m. Ebyen ok. N a pral moute yon plan, n ap kidnape m, epi n ap rele toule 3. N ap rele yo youn pa youn. N ap poze yo kesyon, n ap di se mennaj li, bagay, nou konn tout sa pou nou di yo. Epi, pou m wè kiyès nan yo k ap dakò pou l aksepte mouri pou mwen. Epi sa k mouri pou mwen an, m ap ansanm avè l. Ti bagay womans k ap regle. Bon, ou poko janm di nou jan w ap jere nou bagay la non papa. Kou aksyon an fin fèt, m ap jere nou. Alèz, alèz manmi, alèz. Ebyen, n ap tou jere sa jodi a. Wi, l ap. Ebyen, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Anben dakò wi ti manmi. Anben ti manmi chita non, chita non. Chita la non. Se yon lari men pou m te pou m te ret la m pa t fè anyen men. Bondye voye sa pou nou. Sa pa rive paske tchala men. Bon jwe kò moun nou yo bay bagay la men. Pa bezwen pè non. Tande, ou konn sa n ap fè? N ap kòmanse rele yonn nan yo toujou. Yon lòt bagay ye. Dakò. Al li la menm. Jwe moun, jwe moun apa e bagay menm. Shit. Pa pè non, ou pa bezwen tranble non. Yo, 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 yo. Yo, kiyès sa ou pa bezwen kounye an pa yo, ou pa konn ak Chinay men? Wi men, nou ti dam klè men. Yo, wè nou kidnape Chinay la frè m. Nou kidnape, w ap de, wè, w ap desann nan ti riyèl agoch la. Ou pa konn riyèl Gran ri a men, nou nan baz dènye 3 men, e la n ap tann ou men, on lòt bagay ye. Yo, pa la, pa la, pa la, Yo, ou tande men, on lòt bagay ye la papa. Lòt jen, lòt jen. Oh, men misye ap vini wi mesye, men misye ap vini. Gade ti blòdè a men. Pa rete pè non cheri, pa rete pè non. Yo, yo, patnè. Yo, wap byen la men. Yo, se menaj Chinay men. Bon bèl Chinay wap bay ti Chinay men nou pa wè. Pa rekonèt li menm, pa rekonèt li. Ad misye. Pale cho men. Wi, m pa rekonèt moun konsa. Ou pa rekonèt li? Ou pa di nou pa rekonèt li, mesye. Ou pa rekonèt ti dam nan, ou pa di nou m pa rekonèt li, mesye. Yo, pran pale misye. Oh, mesye. Oh, oh, oh. Mesye, kanpe la, bòs. Mesye. Yo, kanpe la, men. E pa pale ak misye, misye pa Oh, oh. Sa nou bay kòb la, papa. Ok, ok, mesye. Trankil, wi, trankil, wi, chèf. Trankil, bay kòb la pou ou, frè. Oh, misye kay fò. Sa misye gen men? Se pa tèt pou moun non. Pa poze non, chèf. Yo, pa poze non, papa. Yo, yo, yo. Lè di men, yo, met dènye nimewo a pou mwen, men, met dezyèm nimewo a men. Yo. Mesye, pou kisa, pou ki? Yo, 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 alo men. Yo, sa w bezwen kon kòman depi moun rele yo kiyès sa men. Yo, pa konnen Chinay men. Wi Chinay, ah, ou konnen Chinay mennaj ou? Yo, nou fenk kidnape mennaj ou la, wi frè. O kisa yo, ou konn sa ye deja frè m. Non, nou e pa kòb nou bezwen frè m. Prezans ou nou bezwen. Yo patnè m, ou konn ti riyèl gran ri a frè m. Lè fini ou pa ka, yo, yo, mesye silans mesye. Mesye, oh. Yo w ap pull up sou nou anbas dèyè geto a menn. Yo menn n ap tann ou fè vit papa, sansa n ap plonbe papa. Wi fè vit menn. Che. Yo, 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 chèf. Yo, yo, sa misye gen la? Chèf la, pale avè m non, pale avè m. Sa misye gen la fè nou konsa? Yo, pa pale non, non. La pa konn gen bri konsa non frè m. E dat sa mesye ti medya poko vini menn. Che. Sa gen la mesye? Yo, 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 ou pa rekonèt Chinay menn? Wi, m rekonèt. Ou rekonèt Chinay? Yo, patnè m. Kisa Chinay ye pou ou chèf? Mennaj mwen. Ki bagay? Ki, ki, ki? M konnen ou pa rekonèt li. Sa misye gen? Yo, sa misye gen la menn? Yo pa vin gate sèm la tande menn. Ok, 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 chèf. Yo. Yo nan moman la, Chinay, ou renmen Chinay anpil menn. Yo renmen, tande non renmen Chinay anpil menn. Chinay nan moman difisil la anpil wi frè m. Yo kòman w ap yo isa nou poze kesyon men. Deba e men che. Epi isa e mwen poze kesyon frè. Yo mennaj ou ye menm. Ou renmen anpil frè. Amò. Amò, m renmen sa wi, tande sa misye di. Misye di amò. Wè la menm. Chinay nan moman difisil la frè. Wè pou li Chinay ta libere la frè, men fò ta mouri pou li, fò ta pran plas Chinay la frè. Fò ta pran plas Chinay la menm. Mwen menm vre men. M gen madanm. Ou gen madanm? Yo bay la kan nan dèyè men. Ou te di w pa pou oh, ou te di w renmen amò men. Misye ap kou ret la wi. Yo men, yo ou gen madanm? Yo pa pale, pa pale. Ou vin kanpe la men. Èl se mwen. Kanpe la men. Kanpe la men. Yo, ou gen madanm? Mesye, yo, yo, mesye, mesye. Kòmandan, kòmandan. Sa misye gen? Sa misye gen? Kanpe la men. Mesye, mesye fè misye silans la mesye. Yo, fè m la. Mesye m gen madanm. Mesye mwen klame silans mesye. Chèf mesye ap gate sòm wi men. Shit man. Fuck that man. Mete dènye nimewo a pou nou. Ay boule nou konsa tan. Yo mwen nan tèt mwen la twòp frè m. Mesye silans. Yo yo yo. La mande lapè wi men. Yo sòlda man. Yo man. Yo pa rekonèt Chinay man. Yo Chinay wap rele lout ou pa ka jwenn ebyen Chinay avè nou menn. Ya al avè nou. Yo Mwen pou konn kote wap fè frè. Wap desann wa ou konn baz dè geto a menn. Wap desann la dè geto nan gran ri a menn nan ti koridò a menn. De ou poulòp la wap rive sou nou vin chache madanm ou frè. Ya menn. Map tann ou. Yo pa pa rete nou papa. Ki moun sa yo kidnape nou kidnape frè oh. Yo fè vit tande patnè. Dexter koupe avèl la. Shit man. Yo menn shit. Ay di misye poko pull up toujou menn. Misye pa renmen madanm li menn. Shit man. Oh la misye rive. Mezanmi. Kòmandan, Yo shit man. On a peze. Oh. Men se pa misye pase lòd menn. E pa mi oh. Yo, yo. Ou fè bouch ou la menn. Shit man. Sa misye. Yo sa gen menn. Fè la menn. E pa nèg sa yo pran geto a non menn. Nou pa pran geto a non. Yo, yo frè. Yo pran la china la menn. Yo etan done men la china ou ye. E poukisa w kenbe isi konsa? Oh. Ak miche. Yo frè m. Wè la, wè nou toule twa sa frè m. Nou toule twa e mennaj Chinay. Wè, nou toule twa sa e mennaj. Ou pa mennaj li? Ou pa di ou pa mennaj li a? Sa w fè la si w pa mennaj li? Mesye, mesye, w ap poze, wi, chèf, w ap poze, wi, papa. Si nou vle Chinay libere la, frè m, si nou vle Chinay libere la, yonn nan nou pou ki pran plas li la. Yonn nan nou. Kòman n ap pale? Wi, yonn nan nou pou ki pran plas li la. Ban m pale, kòmandan, ban m pale. Sa w gen w ap di, sa w gen w ap di. Se mouri yo mande, wi. Yo, kiyès nan nou ki prè la pou mouri pou li menm? Yo mesye, m pa gen tan devan m la mesye. Mwen kòmandan, kòmandan. Yo, pa mesye. Aprè nou gen 2 mwa. Fini pa kouri epi mouri chèf. Mwen pa ka mouri. Se moun nan yo mande wi chèf. Se moun nan yo mande. 4, 1, 2, 3. Yo, w ap mouri pou li. Ah, mesye gen volonte wi. Paske m te toujou pwomèt li ke m ap, nenpòt sa li ta gen m ap toujou pou li. Yo, yo, ba, mèt ba misye telefòn li, ba misye telefòn li menm. Kòm son tès nou t ap pase, men telefòn. Hey, gay!